kòmanse, m ap di nou yon gwo kout bonswa tout fanatik mwen yo. Show Verite Pa Kache a rantre lakay ou nan lè sa. Jodi a n ap prezante w yon gwo atis. Mezanmi, ou wè show sa, si w kòmanse gade l, fin gade l. Paske pral gen bagay. Nou gen yon atis nan kay la. Mezanmi ki rele Lovely Estama. Sou non Nana. Nou pral prezante w atis sa la nan yon segonn m te ka di. N ap pral pran yon ti poz talè konsa la pou nou prezante w atis sa. Pa bliye ou menm k ap al gade videyo sa, pa bliye abòne a chanèl la, pataje videyo yo epi like paj la. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Baw! Ok, nou tounen aprè poz la, madam mesye. M ap prezante w atis lan. Ou menm ou konnen. Atis lan ta renmen anpil konn anpil bagay de li. Atis lan se moun Gonayiv. M pa konnen ki bò l soti Gonayiv la. M pa konn ki lè l te kite Ayiti. Nou pral konn tout sa yo avèk yon pakèt bèl kesyon nou pral poze atis lan. Men jodi an, m ap di atis la sa klèman, show a nou pa joure ladan l. Men nou chache verite pou nou pote ba ou. Dwa nou, al dè verite a lakay atis lan. Nana, kòman w ye? Sa k ap fèt? M ap di bonswa a tout fanatik mwen yo. Ah, ou gentan sale. M pa menm bezwen di w sa. Ay sou fanatik yo dirèkteman. Ok, non pa m se Lovely Estama, kòm nou deja konnen m sou non Nana. Jodi a la, m nan kay la. M pa konnen ki kesyon ou pral poze m, so m ap tann. Ou nan kay la? Yes. Yon lòt kadè konsa m pral fè w kanpe deyò kay la. Ay non. Ou pa kwè sa? Non. Nana, e se yon plezi, m santi m kontan, m santi m an jwa. Paske jodi an ou antre nan show a. Mwen menm tou. Show a, depi lè m t ap balanse show a, m te di se ou menm m t ap premye resevwa nan show a. Men, malerèzman, te gen ti difikilte. Men jodi a la, fanatik yo pral konn kiyès ki Nana, kiyès ki Lovely Estama. Nana, m wè w ki jan m wè w timid, sa k pase? Non, jamè. Jamè? M alèz. Ok, pa gen pwoblèm. Nana, anvan nou rive pi lwen, donk nou konnen se moun Ayiti ou ye, se Ayisyen. Men, ki bò w soti nan Gonayiv la menm? Mwen se moun Gonayiv, mwen soti nan rue Lamartinière, tou pre Plas Dam. Moun ki konnen Plas Dam Gonayiv la, se la m soti. Se la mwen gen kay, tout sa. Ok. Yes. E ou te lekòl nan vil la? Yeah, m lekòl nan vil la. Se la m fè kindergarten, reto m fè Pòtoprens, apre sa m tounen al fè filo Gonayiv osi. Oh, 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 ou fè filo, Nana? Yeah. Ah, tèt chaje, bagay tèt chaje. Men, anfètman, ou fè filo, ou te gon matyè ou pi fò ladan l, Nana? Wi, m distrè m nan plizyè matyè. Gade kamera, di moun yo, di moun, di M distrè m nan chimi, byen antandi fizik, epi lang osi. Matematik, kousi kousa. Ou matematik, ou pa t fò nan matematik? Oh, non, konnen matematik pa matyè fi, bon, just m ka degaje m yon ti kal men m pa fò. Pa di se pa di w ap mande la, non Nana. Non, m just di sa. A di si m poze yon ti kesyon de matematik w ap ka rive? Yes, sa depan. Ou si w ap ka rive? Bon, m pa konnen, si m pa kapab, m ap di m pa kapab. Men si m kapab, m ap reponn li. Nana, 8. M pa la pou m bay manti, se Ok, ok. 8 fwa 4, Nana. 8 fwa 4, 32, si m pa twonpe. Atansyon pou te konn konte. Atansyon pou, ou te bon, ou te bon, ou te bon. Sa matematik la, ou te bon konsa. M di sa wi, m byen di sa. M di konsa, Tande non, bon, ok. Nana, show a madam mesye, nou pa gen anpil tan devan nou. But nou gintan wè Nana son moun ki t al lekòl, ki pat chita anba ban lekòl, ki t al aprann sa l t al aprann nan. Èske w konprann? Nana, ann prese avèk show a pou nou ka pase pi vit. Ok. Di nou, lè w te lekòl la, a konbyen kondisip ou konn kouche lekòl la? Non, sa poko rive. Sa konn rive? Non, m zanmi tout kondisip mwen, nou alèz, jiska prezan nou toujou ap dyaloge men m pa kouche ak pèsòn. E se pa yon bagay m te renmen tou, lè w nan klas, w ap renmen ak kondisip, dèfwa si pwofesè voye w sou tablo w pa ka fè bagay la, w ap timid, w ap wont, m pa renmen. Ok, ok, ok. Nana, di nou byen, si w pa t konn kouche avèk pwofesè lekòl la, èske w konprann? Non. Jiska prezan sa poko rive m. Ou pat konn kouche avèk pwofesè lekòl yo? Di fanatik yo sa! Non! M sensè, non, m poko, m pa konn kouche avè yo. M toujou dyaloge, se zanmi. Pou yo ka jwenn bon mwayen, ou pat konn fè sa? Non, non, la se bagay, dayè m te toujou fè efò, paske m pa. Ok Nana, pa gen pwoblèm. Di nou konbyen fwa ou fè madivin nan vi w Nana? Non, sa poko rive m. Sa poko rive w? Dèfwa m jwenn madivin ki renmen m vrèman, ki pwopoze m sa, men. Ah, sa poko rive w? Ah, ok. E m pa ta swete sa rive m tou. Konbyen fwa ou konn kite lakay ou Nana epi manman w ap chache w, w al dòmi avèk yon gason pou lajan? Paske nou wè se yon bèl timoun ou ye, w ap jwenn moun k ap ofri w lajan. Non. M konn fè sakrifis sa pou mennaj mwen, byen antandi. M pa ka bay manti, men pou mennaj mwen, men se pa pou lajan. Se pa pou lajan. Non. Paske w konnen dèfwa lè w. Pou granmesi. Wi, dayè m renmen, ou konnen lè w fenk renmen konsa, paran yo pa tèlman fin dakò. Dèfwa w fè ti sakrifis, men. Ok. Nana, ann pase pi vit avèk show a. Show sa yo rele verite pa la, pa kache madam mesye. E Nana, ou poko gen sa yo rele mòpyon an nan vi w oubyen ti bagay sa yo la sa? Sorry, eskize wi moun yo si nou wè m ri. Non, bon, okontrè kesyon, kesyon, e kesyon fanatik yo. Se pa fòt mwen, bon, m oblije ri. Bay verite Nana, ou poko janm konnen w gon mòpyon epi lòt w al kouche ak yon lòt gason ou ba li. Non. Ou poko twonpe mari w depi w la menm, depi w, depi w, depi w egziste. Twonpe mari m. Wi. Sa poko fèt. Sa ka rive m ta avè moun nan m kite l, m al pran yon lòt, men m pa twonpe l. Sa pa rele twonpe, paske. Nana m wè tanzantan, chak kesyon m poze w, w ap ban m yon souri. Non, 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 non. E just, m just bay verite. Chak kesyon m poze w, ou ban m, w ap ban m. E Nana, Ant krèk koko avèk polky kisa w pi renmen nan vo nan 2 atis sa yo? Non se pa kesyon fanatik yo ye. Kesyon sa yo vrèman biza. Ou pral konnen talè. Pran mari zanmi m. Èske sa rive m? Bon sa ka rive m te pran moun nan m pa t konn si l ta zanmi m. Byen antandi gen zanmi ki gen sekrè. Mwen menm m ka toujou a yon moun m prè pou m prezante yon zanmi m. Zanmi an gen dwa moun nan la l pa janm prezante m. Se lè ou fin avè l ou vin konnen l te a zanmi w. Bon just m pa konnen. Si se aprè m vin dekouvri li te mennaj an men m pa pran mennaj li. Ah wap byen pase nan show a la wap byen pase. Di nou konbyen fwa ou jete pitit nan jounal la? Jete pitit. Madam mesye se sak fè show a nou pa gen anpil tan devan nou. Show sa sèlman 10 minit. Aprè 10 minit nan pa e fò nou pase byen rapid Nana. Di fanatik yo konbyen fwa. Pa bay manti Nana. Non m poko jete pitit la. Ou natirèl Nana paske m wè plim je yo pa menm jan avèk plim je lòt medam yo di nou kòman sa èske se plim je bèf ou genyen oubyen e plim je bourik di nou. Non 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 m natirèl. Ou pa natirèl ou natirèl? Wi m natirèl. M pa konprann, m wè pa m yo yon kout, m wè pa yo menm plike devan. Men se gason yo ye, se gason yo pa ka menm jan avè m, fi pa ka menm jan a gason. Nana ou byen pase nan show a la. Nana sak pase? E ou konn Rosie Gonayiv? Rosie. Nan Rosie a. Ou konn nan. Kote moun yo ap fè lesbyèn yo? Lesbyèn yo, ok, pa gen pwoblèm. Di nou konbyen fwa ou patisipe ansanm avè yo, ou wè bagay yo pa bon pou ou, piske konnen paran se malere, ou wè bagay yo pa bon pou ou, epi ou just ay, ou di te may defann, te may defann mwen la aswè a la pou m fè yon 1000 goud, pou m defann mwen. Non, bon, just, paran m pa t tèlman, paran m pa t genyen, men paran m te fè efò kanmenm antanke malere pou l te ede m. Just, m te gen frè m tou ki te toujou bakòp mwen. M pa t tèlman sou kont paran m, m ka di se sou kont yon frè m te ye, paske li te konn tout bagay de mwen. So, m pa t nan faz pou m te fè jan de bagay sa yo. M te toujou gen. Ou si sa? Yes, m si. Bon, just medam nan chache verite. M wè w toujou ap ban m yon souri epi sa ban m yon kou la. Non, non, non. M pa konprann. Sa k pase? Non, sa poko rive m. Sa poko rive m. Ah, madam, mesye, Nana son moun ap pale. But, tout bagay, li di mi pa jete piti, li ankò lesbyèn. A di fanm sa, si m byen konprann, son fanm pou tout nèg ta chache. Li poko janm twonpe mari yon fwa. Ou poko janm twonpe mennaj ou yon fwa? Ah non. Menm, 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 ah non! M poko fè sa. Madam, mesye, m ta swete tout fanatik chak konprann konsa. Sa di si yon fanm nan lari, ou pi rèd ke Jezi, ou fidèl twòp wi. Bon m di w. Ou se pitit Jezi. Men kòman m ye, non, non, men kòman m ye. M ka avè w la, m sensè avè w. Imedyatman w fè m yon bagay, m kite. Sa vle di, m pa yon moun k ap, ta, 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 non. M di w, depi wè m di w nou kite, nou kite. M ka kite w jodi a, demen pou yon moun. M pa avè w, m di w m pa avè w. M ka fè kenpòt chwa m vle. Men pandan m avè w la, non, sa poko rive. A di, ou poko janm twonpe mennaj ou. Non! Poukisa w fokis sou Pa menm sa! Non, non, sa poko rive. Madam, mesye, ou tande sa Nana di an? Donk, m pa ka, m pa ka, m pa, moun nan se e prèv tèt li l ap ban mwen, m pa ka di l fò l fè l. Ou la tou pa chache verite. Paske mwen menm, m pa ka bay manti, m pa ka di wi l te fè l, paske m pa t bay. Si m te bay l te fè l, m t ap di l. Nana, ou byen pase nan show a la. Mèsi kanmenm. Ou gen 2 kesyon sèlman pou nou fini show a. Ah, 2 kesyon pou m poze w. 2 kesyon. M ta swete w reponn mwen sensèman. Menm jan avè m, paske mwen tout sa w di m yo, m reponn yo. Yes. Ah, premye kesyon m gen pou ou, konbyen fwa w fè fanm jete pitit nan vi w? Sa se premye kesyon. M ta swete w pa bay manti. E fanatik yo la ap gade nou tou, just reponn kesyon an. Monchè, m p ap ba w manti. Nan epòk lè m t ap bat pou m fè sa. Donk, verite pa kache mezanmi, m ap bay verite a jan l ye a. E ou konnen nou bezwen fini tou, n ap pase pi vit. Nan epòk lè m t ap fè sa, m te timoun. Èske w konprann sa m vle di w? M te apèn ap debite epi se te premye ti mennaj mwen tou. Lè li te vin ansent, m pa t gen mwayen pou m te okipe pitit lan, m te oblije di l jete l. Men tout sa m te fè, pitit la pa t ka tonbe. Ojodi, pitit la gen 10 an. What? Timoun sa ka fè manje ban mwen. M p ap janm fè sa ankò. Paske m gentan anfante, m gentan konprann sa k rele pitit, m p ap janm fè yon fanm sa ankò. Ann ale, Nana. Ou si sa? Wi, ann ale. Ok, dezyèm kesyon m gen pou ou. Konbyen fwa yo ba ou nan vòlè? Ah! Li te pou sa, e chak jou yo ba m nan vòlè. Paske depi yon nèg gon fanm ou pa ka bay sèvis, m pral bay sèvis pou ou. Tout sa se bare nan vòlè. Ou wè sa m di w la non? Ou wè, m pral bay sèvis pou ou. Tout sa se bare nan vòlè. Non, m ap pale w lapolis arete w, mete w nan prizon, e nan fason sa, e pa vòlè. Non, e nou poko gen zak malonèt. Men si te pou vòlè fanm nou fè sa chak jou. Madam, mesye, nou pratikman rive nan fen an. M ap di babay! Nana! Ok, m gen pou m di fanatik mwen yo tou. Atan, atan. Sa w ap di yo? Fanatik mwen yo, m di nou mèsi. Se Nana ki te nan kay la. Pa bliye monte sou chanèl Pelucien Jean Jacques la. Abòne, kòmante, epi like. Se la w ap jwenn nou. E m salye kameramann nan tou ki dèyè kamera a. Gwo kout bravo pou ou. M t ap bliye, m t ap bliye. Kameramann nan. Mèsi, e mèsi pou fanatik mwen yo. Bizou. Kameramann nan, wa kite fè masisi.